La, m pa brile non. Lòt fanm nan ap fè manje ba mwen, a madanm. Madanm nan di, oh, m mal nan ponyèt, m bezwen moun fè manje ban mwen. Epi nan sèl batou, m pa gen nan kay la. Kay la bèl wi. Kay la gen sèl batou. M di m pa Kiri di manman sa pa mwen. Manman konnen bagay la. Manman w ki ta konnen? Manman konnen. Manman konnen. Ansèn, 6 mwa m ap fè nan kay la. 6 mwa, lè madanm mwen vini. Oh, ak madanm ou pral vini nan kay la? Wi. Avè moun gen. Yon sèl baton nan sèl gen lòt moun ladan. Wi, di ki moun nan kay la ankò wi. E ki baton madanm ou? Di ki moun nan kay bak la tou. E ki moun ki madanm ki baton madanm ou itilize? Menm baton nan pou nou tout? Wi. M di m ap. E bak, e si ti mennen m? E si pa te la nan si ti ta madanm li fè m sot a mak. Bat la nonm la. Mwen m ti fè m ale. Non. E timoun ou ye? Non. Bon m ak vin chache w ale pou di. E timoun ou ye? M te konnen bagay kay. M te konnen bagay kay. Ah, m la non, mwen chè. Epi ankò, makasen an manje pou mwen. Koulè a, m ap rive, epi e madanm nan ka fè kafe pou mwen. Madanm nan pa konnen m ap vini. E kisa ou voye anba kay la ye? Li desann anba. E pa andedan kay la non. Koulè a desann anba. Koulè a di fi a konsa fè kafe bay blan. M pa mande kafe, koulè a fè kafe ban mwen. Koulè a li pran lòt fi, e fi a fè bileo tou. Mari li ka al peye fi a. Non sa pase kounye a w ap dakò a Mak? Non. Pou pran kay la? Non, mwen menm, m ap tounen lakay Mak. Ok, poukisa w ap pran kay la? Sony, poze m la kesyon, poukisa w ap pran kay la? Poukisa w ap pran kay la? Se ke w pa renmen kay la. Ou pa renmen kay la pou Odeline. Non, non, non. Yon sèl baton kay la genyen. Non men si yon sèl baton, sèl mwen k ap sèvi avè l oubyen gen lòt moun k ap sèvi avè l tou? Wi. Kòm nou ba nan baton tout tan. Mak di gen e 3 jou, e 3 jou l ap ba mwen nan kay la, kouche. O 3 jou Mak di l ap ba. M di Mak konsa, e pa nan otèl m ye. Non men, Blan, bon gon lòt bagay ankò Blan. Men lè w ap fè bagay, lòt moun ap tande, lè w ap fè bagay ak Rodeline, l ap tande. Rodeline pa fè bri, ou pa fè bri Blan? Hein? Ou pa fè bri, lè w fè. Sa w di a wi vre. Mwen pa rive la menm. Mezanmi, lè swa Blan. Non, Blan poko fè bagay sa. Non, lè l marye, Blan poko fè. Wi, men lè swa Blan pou w ap al fè bagay avèk Rodeline. Si n ap fè bri bagay, kabann nan ap fè bri, ou menm w ap fè bri. Yeah, moun mak. Moun ap tande, moun ap tande, lòt moun ki nan kay la ap tande. Moun make ka. Madanm nan pa gen limyè nan demen, moun yo pa ba li limyè nan kay la. Ou pa gen limyè nan kay la? Non. Blan, avanse la non. Kote w pral? Pa genyen, wi, pa genyen. Ou pa gen limyè nan kay la? Blan, ou pa di m anyen non, sa Mak di w. Èske si Mak ba ou pou 6 mwa w ap pran l? Pa gen kay Mak. Epi nan kò pa gen sa menm. Kay madanm nan, pa gen sa menm kay fi a. Ou te konnen kay la, ou te ale deja, ou pa di. Ou pa gen bagay sa yo. So ou pa Kay la. Bon, ok, poukisa w pa t di Mak ou pa prale? Ou te ka di Mak ou pa ta prale. E zanmi w li te ye. Men parenn ou li ye. Sa w di Sony? Wi, ou te ka di Mak. Ou te ka di Mak. E parenn mwen, bon, m pa prale. Ou pa ka fin ale, ou bwè kafe, Mak ba w kòb, Mak ba w 20 dola. Kounye a Mak gentan fin kite kay la pou ou, blan. Wi, li gentan fin kite l pou ou, blan. Non. Non, pa ka. E kay ou ye. Non, pa ka. Non, blan, e kay ou ye, ou pa ka pa pran l. Ou pa ka pa pran l. Ou konprann? Ou pa gen chwa. M pa tounen nan kay menm non. Non, blan, ou pa gen chwa. Ou pa gen chwa. W ap reziye w, blan. W ap reziye w fè 6 mwa ladan l. Apre 6 mwa, kounye a, w a move. Se bagay la ba ou gratis, blan. Li pa peye ou pral peye. Poukisa ou oblije pa dakò? Yeah. Si misye ap ba w kay la, ou pa, li pa chaje w. Mezanmi, ou wè e dezyèm parenn nan k ap di w sa. Moun nan e parenn ou blan. Fò gen pitye pou li. Fò gen pitye. Li gen moun nan kay la. E si Rodeline renmen kay la lè l vini? Li gen kay, li gen moun nan kay la. Manman m pa vle, manman m konnen. Oh, manman w pa vle. Epi ankò manman m pa kite m pale a fi a tout nan lakay li di non. Ou pale a fi a? Hein? Ou pa la fi an? Manman m di wi. Non, manman m di fò dòmi. Ou konprann? Ou pa ka pale chak jou. Manman m pa ka di m dòmi. Manman m pa ka di m dòmi. Gon bagay ou fè blan, li pa twò bon tou, non? Gen lè ou rele fi an lannwit epi ou fè l montre w, ou fè l videyo tout anndan kay lan. Ou vle wè tout anndan kay la, byen ta ou rele. Wi, pou l konnen si gen moun la. Manman m wè bagay sa. Ou menm, non, ou menm, gen lè ou fè sa vre blan? Non. Yeah. Ou pa rele Rodeline dèfwa ou fè l sou videyo souvan? Ou konn rele sou videyo, non? Non. Wi, gen lè pafwa blan rele pou l fè l wè tout anndan. Tout anndan kay la. Wi, fò pa fè sa blan, paske ou pa kab fè jalouzi konsa. Bon, kòm misye gason li ye. Wi, men pou wè tout anndan kay la, ou fè l antre nan tout kizin, tout kote. E si gon moun anndan blan? Nan kizin. Nan kizin. Li di, wi, ou mache nan tout kay la pou montre nan tout chanm yo. Pou wè si pa gen moun anba kabann nan. Yeah, pou wè si pa gen moun anndan, byen ta ou rele. Yeah, men apre 8 è, ou pa dwe pale ak Rodeline. E ta. E ta, wi, 8 è. Wi, 8 è, se pa kèk tan li la. Oh, ki pi ta ou konn pale avè l? Li konn minwi w ap pale avè l? 11 è di swa ou konn pale avè l. Wi. E si dèfwa pandan w ap dòmi blan, ou konn just leve w santi w ta pale ak Rodeline epi w just rele l? Ou fè sa? 5 è di maten, papa. Chak 5 è di maten. Ou santi w ta pale avè l, ou just pandan ke w ap dòmi, ou santi ou pa gen dòmi nan je w, ou santi w ta pale avè l epi w rele l. Jèn jan, papa, ak la. Ou di l ou renmen l anpil? Ou di l ou renmen l anpil? Fanm sa ap mouri pou li, blan. W ap mouri pou fanm sa. Mouri pou fanm sa. Mezanmi, nou wè blan ap vizite, blan vle benyen nan poul parenn li, men blan genlè poko vle benyen. Blan di li poko benyen. Blan di li poko ap benyen. Mezanmi, aprè blan fin pale mak mal avèk Sony, blan ap vizite. Yè swa la, mezanmi, nou sot wè nan premye videyo a kote blan ap pale e premye parenn li ki se Marc Charles. Se n ap di Marc, e pitye pou ou. Paske nou wè blan, blan dechifre Marc, byen ke m konnen ou renmen blan anpil, ou abitye a blan. E monchè, mwen mande padon pou ou. Sa se kay Sony nou ye, dezyèm parenn blan. Blan nik rive yè swa la. Blan kase mete nan men Marc. So, nou gen de fanatik sa yo ki vin wè blan. Pandan blan la. So, Sony ap clean poul la la pou n al benyen, men blan di l poko vle benyen. El fò ti frèt la tou piti Florida.